Tout jenn fi Sendomeng yo vle l. Alò m ap fè esepsyon, paske se pa tout. Sa ki brize m yo, sa ki blese m yo. Si m te moun nou t ap panse m ye a jounen jodi an, ke li pa t ap janm nan vi m toujou. Ke li pa t ap janm nan vi m toujou. Kot telefòn sa mwen silteple? Antouka, jan m di nou an, ke li di m ba l 2 kout kouto, ke li rele polis pou mwen, pou polis vini pou vin asiste yon tèl krim ke li di m fè an konsa, pou m pa ta nan prizon. Ann imajine nou ke li rele polis pou mwen. Epi se Kelly ankò polis la ap repouse, l ap di l fè bak. Tèlman polis yo wè l awogan ansanm avèk mwen. L ap lonje dwèt li, malgre li dèyè baryè an, mwen anndan baryè an, l ap lonje dwèt li pou l foure dwèt li nan vizaj mwen. Pou se Kelly, polis la ap repouse ankò. Brèf. Yes, Kelly blese nan altèkasyon mwen menm avè l. Imajine nou, Kelly reveye nan dòmi, li jwenn mwen ap pale ansanm avèk yon moun k ap eksplike m ke li derefize kite madanm ni anpè. Donk, li leve, se prèske menm bagay ki te pase avèk demwazèl lan, èks demwazèl lan. Se prèske menm bagay sa ki vin prezante la ankò. Li leve, li jwenn mwen ap pale nan telefòn nan. Li tou enève paske li tande tout verite k ap vin nan zòrèy mwen. Telefòn pa l lan te la menm. M ap tepe moun k ap pale avè m nan jis pou m gen prèv. Apre pou m al mande l sa k pase w? Poukisa w se konsa w ye? M ap oze di tout sa m sipoze di yo. Lè Kelly leve, li pa fè ni de ni twa. Li di ban m telefòn mwen. M di m okipe nan telefòn nan, m ap ba ou l aprè. Li tou eklate sou mwen. Te gen yon ti tab nan salon an, li leve ti tab lan, li fè m konnen kisa m vle fè. Antanke fanm k ap fè jalouzi pou mari l, kijan w panse m t ap reyaji? Kisa fanm genyen kòm defans? Bouch li. Biblo anndan lakay li. Kouto l. Boutèy. Mwen menm m te tou prè kwizin nan, m te pran yon kouto. Nan Kelly k ap fè fòs avè m, nan fè voye kou sou li, l ap voye kou sou mwen, kouto an blese Kelly. Ann serye, on kouto mwen dekachte, mwen kenbe nan men m. Kouto an blese m mwen menm, tèlman l file. Nou panse m t ap fou Kelly yon kout kouto pou se konsa pou l ta blese? M panse gwo kouto sa m te ka menm rache ponyèt Kelly avè l si m te tire Kelly yon kout kouto. Kelly filme m pandan l ap bay san, mwen di mwen di yon kouzin mwen ki lan kay lan, mare ponyèt Kelly pou mwen. Li di non, m ap kite san koule nan tout kay lan pou m ka filme. E m te apèn antre sot choute videyo Kelly. Mwen a yon kilòt sou mwen, yon top. Mwen pa gen rad sou mwen. Li filme videyo a, li pran m ladan l a yon timoun sou bra m. Li di m l ap pibliye l. Mwen di Kelly non. Si w pibliye l, ou konnen mwen menm ke m gen prèv tou ke m ka diss ou. Gen de bagay mwen pa t bezwen vin eksplike nou. Men si Kelly ka moute rezo sosyo pou l fè pran m pou yon kriminèl, pou l fè pran m pou yon bagay ke m pa ye, m ka fè l parèt lèd tou. Nou ka imajine nou ke m ap fè jalouzi ni pou gason ni pou fanm nan telefòn Kelly. Nou ka twouve l biza paske m repete sa nan live lan. Yes. M ap fè jalouzi ni pou fanm, ni pou gason nan telefòn Kelly. Nèg ap ekri Kelly chak konvèzasyon ou manje bou. Dezole Kelly, paske m te di w depi w pibliye videyo m ou choute nu an, depi w te lage l m t ap rive nan faz sa. M pral fè nou tande kèk mesaj. Ann pran egzanp pou Francky. Kelly pran Francky pou zanmi l. Kelly pran Francky pou zanmi l. Dezole m ap oblije di tout sa m sipoze di yo. Ah. Kelly, Francky se youn nan moun ki te mete mwen menm ak Kelly deyò lakay li tankou chyen. 2 fevriye se te fèt mwen. M te lwe chanm nan men Francky paske m te mete tèt mwen nan pozisyon ki pi ba pou Kelly. M te kite lakay mwen. M te vin abite ak Francky. Francky te jis wè pou fèt mwen, yon kouzin mwen te fè Kelly fè m sipriz ke yon bagay ke m pa t menm konnen. Li di n ap byen pase, nou pa peye l kay li. Nou te peye yon kay pou nou ale men moun ki te anndan kay lan potko kite l. Francky te mete m deyò tankou chyen, ni mwen ni Kelly. Depi lè a m te gen distans mwen ak Francky. Jan mwen menm ak Francky te zanmi nou pa t janm zanmi ankò. Lè mwen menm avèk Kelly te vin nan kot l al kay Francky, mwen te di Francky sa klè, mwen vin lakay ou paske m gen enterè m lakay ou. Men mwen menm avè w pa zanmi ankò. Kelly, Francky te mete mwen menm ak Kelly deyò lakay li, se nan yon bwat nou te mete afè nou, nou t ap mache nan tout lari, nou pa t menm konn kote nou ta prale. Vwala le ka m te oblije rele avoka a mwen di l konsa. Mwen peye kay lan depi 12 jou ou oblije ban mwen l jodi an. Moun ki te nan kay lan met afè l yo anlè pou l ban m antre. M pral moutre nou yon voice. Lè m di Kelly ou pa sipoze zanmi avèk Francky. Mennaj Francky di Francky lè l ap lè l ap li fè l fè zonyon pou li fè l ba l dwèt m pa vle w zanmi Francky. Mesaj sa a m pral voye m pral fè nou tande l m espere ke nou ka tande l byen mwen te voye l bay Francky kèk tan deja. Bonjour Francky. Onètman map voye mesaj lan ba ou a jan m sipoze voye l lan. M te zanmi avè w. M te zanmi ansanm avèk ou depi kèk tan de sela. Mwen menm avè w nou zanmi. Ou te arive desann Sendomeng, ou te lwe chanm lakay mwen, ou te desann lakay mwen. Mwen menm m te arive vin fè bak, m te arive nan lwe chanm nan men w, ke kote m pa t menm gen kòb pou m te peye w, ou te fout nou deyò tankou chyen. Koz ou te wè pou fèt mwen, ke li, on kouzin mwen te kolabore ak li, li fè kè m kontan. Ou te di nou gen lajan n ap byen pase, n ap enjoy, nou pa peye w kay ou. Poutan nou nan kay lan nou pa gen kòb pou nou peye. Ou te mande nou pou nou te remèt ou kay lan paske nou pral remèt kay. Nou potko menm gen kote pou nou te ale. Nou te pran yon bis, nou mete afè nou ladan l, nou nan lari an, nou pa t gen destinasyon. Erezman nou te gentan peye yon kay, men moun nan potko kite kay lan, moun nan te oblije bote pran afè l yo mete anlè. Nou ale. Chak lè m kite a nèg mwen se ou k resevwa l lakay ou. Ok, jiska prezan m pa gen pwoblèm paske se mwen ki te fè w zanmi l, sa ka rive l nan pwoblèm ou ede l. Moun ki te bay Kelly konsèy pou l te bouche tatou, se ou menm. E ou te menm di l kisa pou l te mete sou li. M te tande a de zòrèy mwen, se pa yon moun ki vin di m. M te gentan ba w limit ou kèlke jou aprè bagay sa. M te still vin lakay ou paske m te gen enterè m lakay ou. Men m te ba w limit ou. M te mande Kelly, m pa vle l nan zanmitay avè w. M te di Kelly, m pa di w pou w pa pale a Francky, pou w pa gen bonjou avè l non. men m pa aksepte w nan zanmitay a Francky. Yap nonmen non Francky nan masisi, fanm kite fanm Francky di Francky masisi paske Francky konn fè l ba l dwèt nan tou bouda, Francky konn fè l ap sise tou bouda l. Fanm kite fanm ou di w nan masisi, gen moun, gen lòt tan dot lòt moun k ap di w nan masisi. E ou vin pwouve l avèk on vye malpwòpte masisi ou zanmitay avè l. Nan ki zanmitay a masisi ou te ye? E ou gentan konnen depi moun nan masisi, ah bon, sorry. M pa gen sa pou m di w. Ou menm arive on Kendy ap joure Kelly ou vin bay Kelly tò. M pa konn sa Kelly ap regle avè w li menm. Men m te di m pa aksepte paske ou tande y ap pede nonmen non Francky nan masisi. Ou wè Francky se liy masisi l ap pran. Pa m pa vle w nan zanmitay avè l. Kòm mwen wè, kòm mwen wè w se yon konseye sipè, yon sipè konseye, se ou ki sipè konseye Kelly. Kòm ou pral lwe lòt kay, si se yon chanm ou bezwen lwe Kelly, sa n ap fè an fè l vit e fè l byen. Ok Francky, fè l vit e fè l byen. Si se tèt mwen pou m retire la, pou tèt mwen pa la pou l pa la. So, m pa t gen plis bagay pou m te di w non, e sa m t ap di w. Paske m wè e nou menm ki sòti pou, m sòti, m sòti dèyè Kelly Ayiti nan 20% nan lavi l. M vin la avè l. E mwen ki te al chèche Kelly Ayiti pou m te vin viv avè l. M wè nou sot kote n soti, nou rantre anba kòlèt li, nou zanmitay li pou n kraze relasyon n. M pa nan bouzen. So Kelly li menm m pa konnen l ap mache konyen bouzen oubyen m pa konnen nan kisa l ap regle avè w tou ki fè li ban nou priyorite sou mwen an. Mwen mesaj mwen m fè l pase. M pap bay vag. Paske Kelly ap chèche pou l des mwen sou entènèt fè moun pran m pou entènèt. M pap bay vag. M panse Kelly te ka pran egzanp lan sou mwen paske li wè m vin nan Sendomeng m pa m pa gen zanmi e pa zanmi m e pa moun pa jwenn ki ap mande m zanmi. Li ka fè zanmi limena tou. Lè l bezwen al frite li bezwen al lè m bezwen al frite pou m te al mache pou m te al frite m panse l t ap fè tankou m men m wè l vin la li gen foli sou moun foure moun nan kòlèt li e li wè moun nan foure nan kòlèt li yo se yon pakèt dejwe yo ye. Yo pa gen fwaye y ap jere, yo chaje fanm agoch adwat ap mache konyen e la e moun sa yo vle zanmi. So, antouka, mwen menm m la m ap swiv. Sa k pa nòmal non yon jou m gen pou m kenbe. E yo rele m fanm Ginen, m sòti nan lakou Jeremi. Tout sa k pa ale byen moun ki nan vi m nan m ap konnen. E m ap konnen. Brèf, pou kesyon m di m ap fè jalouzi pou Kelly nan telefòn li ni pou gason ni pou fi. Kelly w ap oblije reziye w paske m te pale w. E menm screenshot yo ou konnen ke ou konnen ke konvèzasyon a nèg lan si je moun wè sa m wè yo, li p ap bon pou ou. Tout sa moun te konn ap di yo pral pwouve ke se verite. Imajine w pou yon nèg fin peye vide, fè videyo pou ou, apre sa li voye 1000 dola ameriken pou ou fin shopping, epi li mande w l ap desann Punta Cana pou vin jwenn li. Ou di l wi. Li mande w, non, kite m pale. Kite m pale. Kite m pale. M te di Kelly non, piga l pibliye videyo a. E li bay Francky, imajine w se kay Francky w ale mennen. Ou bay Francky mete l nan stati l. Wè? Mennen. M toutouni. Sèt, m te gen yon ex m te pibliye videyo m, se pa mwen ki te chwazi pou m te mete vann bòbòt mwen sou entènèt. Gade kisa w fè. Antanke yon moun ki te konn ap di, w ap pwoteje imaj mwen. Ou toujou te konn ap di w ap pwoteje imaj mwen. Ou fè m konnen w ap pibliye videyo a. Lè m di w si w dwe pibliye videyo a, m ap pibliye screenshot ou menm ansanm avèk nèg w ap manje lajan l lan. Ou di m, ou voye yon kout, ou te kanpe deyò baryè a, ou voye yon kout kouto sou mwen. Si se pa baryè a ki kraze kouto a, m plis kwè ke w t ap fann figi m. Pou screenshot ou yo, ou konnen ke m gen yo. E ou konnen m pa janm, lè m gen prèv mwen m toujou bay kenbe yo mwen. Paske m konnen w ap delete yo nan telefòn mwen. Lè Kelly wè bagay la dejenere pou mwen, li di ok cheri ou gen rezon, ban m eksplike w. M pa masisi. Men nèg lan jis lòt bò, l ap voye kòb ban mwen m ap pran l. E m di li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò? Kite pa kite m. Li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò. Li di w èske madanm ou ap aksepte, ou di wi. Aprè ke li di m mwen menm, lè nèg lan te vin chèche l li ta pral avè m, aprè nèg lan pa t ap ka di l anyen. Nèg lan lwe machin, Pou semèn, pil machin djip, lè m poze Kelly kesyon, ki enterè nèg sa gen nan ou pou l ap fè tout sa? Se manadjè w? Li di m non, se pandan m te nan pwoblèm avè l lan. On bèl mesye wi. Mesye a gen dwa pa vin avili w paske w se yon masisi nan klozèt. Se sa k fè l gen dwa pa vin avili w. Men fich transfè yo, fich transfè yo, si l ap, si l ap montre yo, si l ta vle vin fè sa. Li t ap mal pou ou wi. E sesi Kelly, m pa t vle rive nan nivo sa avè w. Gade dènyèman m nan yon diskisyon avè w fè live, ou denigre m, ou te wè m te reponn, m te kite stad sa. M pa t reponn e m sur si m te twonpe w, ou t ap avili m nan live la. Ou pa t ap gen rezèv. Menm si w te padone m anndan kay ou t ap avili m si m te twonpe w, sensèman. Paske w pa t kite anyen prive. Kòm ou di w pral nan peyi w pou mwen, kòm chak lè m kite avè w m pran desizyon m pou de vrè, se rete m rete m tounen avè w. Kòm ou di w pral nan peyi w, sèt fwa si majou lan resi p ap atenn mwen. Li resi p ap rive sou mwen. Ou te konnen m te enpòtan nan lavi w. Gen de bagay m pa bezwen vin di, m pa bezwen vin repete, ni m p ap fè w repwòch tou. Men w konnen Widiana te enpòtan nan lavi w. M sibi anpil anba w Kelly. Men moun pa konnen. Ti cheri doudou ou pral eskize m paske m pral pase voice yo nan live lan. Byen petèt moun yo gen dwa pa idantifye vwa w men moun ki konnen w ka idantifye vwa w. W ap oblije eskize m. Sa se fanm ke li al komèt menm betiz avè l la. Menm jan ak sa l te fè a demwazèl lan. Li veni m bay ti dam nan. Oh m gen gwo vant. Li toujou di m ann al nan spò. M ap fè parese. Li di ti dam nan l byen anfòm. Oh li pa renmen fanm wouj. Se black li renmen. Ti dam nan di kòman w fè a Widiana? Li di ou pap konprann. Sa vle di l ap jere afè l. E m te wè a pwòp zye m kote yon zanmi l t ap di l, e fanm nan ki gen monopòl la nan men l, rete anba l, se anba l pou pou pran elan, pran elan anba l. Pran elan anba l. M te chwazi. M se yon moun lè m ap renmen, m renmen a kè. M pa konn renmen a tèt. E lè m di m renmen, mwen renmen. E Kelly depi 2 oktòb m avè w a nos jours. M pa janm twonpe w. M gen 4 kont TikTok. Tou le 4 sou telefòn Kelly. Li tcheke mesaj mwen lè l vle. Mwen genyen 3 paj Instagram. Tou le 3 sou telefòn Kelly. Li tcheke mesaj Instagram mwen lè l vle. On moun gen dwa ekri m la yo panse se avè m ap pale poutan manti. Nèg konn ap koze avè m Kelly just voye yo anlè li bloke yo. Pandansetan mwen m pa ka fè Kelly sa. M fè diskisyon avè l li pa vle ban m kòd afè l, li pa vle ban m anyen l. YouTube mwen Kelly pa gen aksè ladan l se paske se nan men manadjè m li ye li pa m pa gen aksè ladan l. Facebook mwen Kelly gen aksè ladan l. Paj Facebook mwen tout afè m Kelly gen aksè ladan l. Telefòn mwen se telefòn Kelly. M pa bay okenn gason opòtinite pou vin mete m nan pwoblèm. M garanti nou sa, pou jan de nèg Kelly ye a, si m te twonpe Kelly, Kelly t ap avili m nan live. Menm si l te padone m anndan kay la. Nou wè ke se Kelly k viktim nan, paske se Kelly nou wè k ap fè vakam. Se li k viktim nan. Men nou p ap konprann. Nou p ap konprann. Ok, salut. M espere nou tande, nou tande byen paske demwazèl lan gen yon vantilatè k ap bouyi pandan l ap voye mesaj yo. Mwen kwè. Humm. Kwè ke li moun, m ap fè ke li yon moun konn bagay. Wè lè l pa konn moun li pa monte sou moun. Wè mwen menm, wè si ke li te rive sou mwen, menm a 1 pousan sèlman, m te ka ba li bo. M ap esplike w. Kelly Won wè m. A chak fwa ke li ale nan kite w, chak lè l ansanm avèk ou, depi premye fwa li wè m, l ap pede fè m siy, l ap mande m nimewo telefòn mwen. L ap mete men l nan zòrèy li, l ap mande m nimewo telefòn mwen. Epi mwen menm, m toujou di Junior sa. Chak lè l fè m sa, mwen di Junior sa. Mwen di Junior konsa ke Kelly Won ap pede mande m nimewo telefòn mwen.